Misye vin montre, pou yon nèg rive sou li, fòk li gen nan men l. Men m ba w garanti, se volonte t pa t janm genyen ki fè Izo panse l pwisan konsa. E m te di sa, m te di yon lè, sa m wè Izo ap fè la, k ap depanse nan teknoloji, si pa gen anyen ki fèt pou demantle misye, misye ap vin youn nan chèf gang ki plis pwisan nan peyi Dayiti. M te di sa isi a. Emisyon yo la yo anrejistre. M te di, si pa gen anyen ki fèt. Ou imajine Izo, machann, ansyen machann tonmtonm? Manno machann bega? Izo, ansyen machann tonmtonm la nan gran ri? Men kounye a Izo gen lame e kounye a misye konpòte l an jeneral k ap pase lòd. Se paske pa gen volonte. M ba w garanti. Si te gen volonte, ti mesye Simo yo sifizan pou te elimine tout nèg sa w wè la anndan Vilaj de Dye. Vwa pou swat ak lòt inite. Men ki sa k rive jodi an? Lefè ke gen yon melanj, si gen polisye ki oblije ap antre nan gang, ebyen gang nan oblije gen teni lapolis tou. Ebyen se sa l ye, yon meli melo, spageti. Si gen polisye t nan gang, ebyen w wè gen bandi ki oblije kounye a vin gen konpòteman w wè kòmsi e polisye. Zo reken sa yo majorite se pou lapolis. E pa machin nèf non yo ye. Yo, misye sèlman chanje kou bagay, ou konprann, koulè yo. Men se machin, anpil ladan yo l pran nan pakè de Pòtoprens, anpil ladan yo tou l pran nan men lapolis, kounye a li sèlman chanje koulè yo. Ou ka reflechi. Ki kote machin sa ye? Kòm lè m di machin nan, laboratwa sa a, ki kote l ye? E gen anpil bagay nèg yo ap itilize, yo pa fabrike yo an Ayiti. Se aletranje yo sòti pou yo rive jwenn yo nan Vilaj de Dye. Suivez mon regard. Kòm jodi a m di m gon lanmou ke n jwenn pou gang, pa gen pwoblèm, men potko gen kriye non nan peyi a. Se kounya k ap gen kriye nan peyi a.